Ok, hello guys, kòman nou ye? Jan nou wè la la, m pa lakay mwen la, mwen yon lòt kote. M gon bèl dam ki akonpanye m nan la, dam sa n ap gade la, se gran sè m li ye. Ou ka wè n sanble, ou konprann? Fanmi an pa lèd non. Antouka, ann pwolonje. Jodi a la, Victo vin lakay li ansanm avè m. Men m di m ap tou pwofite prank misye, sa k fè m di m ap prank li? Paske misye toujou di li p ap annafè ansanm avèk sè patnè l, depi l patnè yon nèg kòmsi se te frè l li ye sèlman annafè l tou. Jodi a la fòk nou wè si se vre. Kounya la, m pral sòti deyò a, m ap annik rele l, m ap just di l sè m nan ap rele l anndan. Epi sè m nan menm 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 l ap fè tout sa l gen pou l fè. Li gentan konn kisa l pral di, ou konnen m p ap janm ka ba w detay yo, kòmansman se swiv pou rete swiv, ou konprann? So, m pral deyò a epi m ap voye mesaj pou sè m nan epi pou sè m nan pwolonje. Epi pandan y ap pale, mwen m ap gentan sou men m, m ap dèyè pòt la, m ap tande tout bagay epi m ap pull up. Nou mèt rete swiv pou nou wè reyaksyon misye jodi a, paske li toujou di l pa renmen, li p ap renmen avèk sè patnè l bagay sa. Antouka, jwèt la nan men m, m pral soti deyò a, m ap voye l. Ok, m chita. Kòman ye Rita? Ou mèt alèz wi, chita. Ou mèt alèz. Ok, si w vle ka chita la, si w vle ka chita. Oh, depi kilè sè a te janti konsa? Oh, ou gen pwoblèm ansanm avè m ou jan timid mwen? Timid ou nan kisa? M pa konnen. Non, se jis di ou mèt alèz, fè kòmsi w te lakay ou. Oh oh! Ze. Ou pè m? Oh, kòman m pran la? M pa ka pè w, bon e ansanm ansanm nou t ap viv monchè. Si m ta pè w m t ap pran demisyon lontan. Ok, pa gen pwoblèm, ban m chita la. E paske Jay di m ou bezwen m pa konn sa pou w fè bay. M bezwen w. Sa m bezwen w pale antanke de granmoun. M pa konn kijan w ap pran sa. W ap pran pou tande? Non, non, talè, talè. M pa konprann. Non. Kòman si m prè pou m tande w? Wi, ou ka M ap janm pa prè pou m tande w, men e baz ou ye, kòman m pa prè pou m tande w? M panse sa m pral di w la, l ap rete ant mwen menm ansanm avè w. Ou se de granmoun, m se de granmoun. M pa kwè nou ka nan laj pou n ap regle bagay timoun ankò. M panse si m gon bagay pou m di w, l ap rete antre mwen ansanm avè w. Pa gen pwoblèm depi w vle fè sekrè a. Pa gen pwoblèm sa pou mwen. Prè, ou di w prè pou tande. E w ap asepte a tout sa m ap di w? Oh, m pa ka kouri di m ap asepte a tout sa w ap di m. M poko konnen kisa w pral di m nan. Sa pral depann de kisa w pral di m nan, Starlet. M chita la. Ou ka pi prè m pou m ka di sa m anvi di w la. Ou pa pè? Starlet, non, non. Nou fè kè m sote. Kè w pa bezwen sote, ou pè ou chita la pou m di sa m ap di w la. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou konnen m byen lontan. Ou konnen m lontan, nou alèz, se vre, ou trete m tankou yon sè pou ou, paske m se sè zanmi w. Men m toujou ap viv avèk yon bagay ki anndan m. Bagay la fè mal, men m pa janm avwe santiman m, m toujou pè pou pa refize m, bagay sa yo, e mwen ou pa janm fè m okenn apwòch. Menm si m konn kouche sou menm kabann ansanm avè w, ou toujou pè pou kole ansanm avè m, m toujou ap di, poukisa li oblije pè m konsa, èske li jis pa wè m? Pa fè moun, m ap pale serye w fè moun, poukisa? Non, non, sa yon blag li ye. Non, li pa blag, men tande m. Ou pa tande sa m ap di w lan. M poko menm rive kote pou m di w bagay la. Ou pa vle m kontinye oubyen? Non, ou ka kontinye wi. Ya. Sa, ya, ou fè m timid. Paske ou pa mete m nan pozisyon pou tande m kòmsi pou ou se yon blag m ap fè. Non, fason w ap pale a, but, sa pa twò etone m non. E sa w ap di yo kòmsi ki dwòl. Jodi a m te vle pran tan pou m pran san m pou m di w ke m gen santiman pou ou. Yeah, ou oblije konsa? Tande m. Arete w ap trip sa. Kòman m ap trip lan? Arete w ap trip. Kòman ou gen santiman pou mwen? Kòman ou gen santiman? Èske ou pa wè mwen avè w sanble? Gade m. Gade m. Èske ou wè yon bagay nan mwen ou pa renmen? Oubyen m pa bèl? Di m, èske nan ou menm ou pa santi w gon feeling pou mwen? Non, ok, ok. M pa gen pwoblèm. Stayèl, e, ou se sè patnè m, but, e, m ka di ou se sè m tou. So, m wè li pa bèl, li pa bèl kòmsi pou mwen ansanm avè w. Ki sa pa genyen ladan ou se zanmi frè m. Men si m gon santiman pou ou pou sa, m deja konnen ou deja konnen. Paske pase m al pran yon moun nan lari, yon moun mwen pa konnen. Paske avè w l ap pi bèl, ou pa wè mwen avè w nou gen ti resanblans, ou pa wè sa? Hey! Hey! Yo! M pa alèz men, m pa kapab, m pa alèz, m pa alèz, m pa alèz. Non, m pa alèz. Non, Style, Style, m pa alèz wi, non, m serye. Yo, Jay, Jay patnè m li ye, Jay frè m li ye, si Jay, ban m di w, si Jay ta aprann yon bagay konsa, yo. Jay gen vi pa l, m gen vi pa m. Jay gen granmoun, li ka fè chwa l vle. Mwen menm si m gen santiman pou ou, m pa ka di w li. M pa ka avwe w santiman m gen pou ou a. Ah, Style, li p ap bèl. Li p ap bèl, li p ap bèl. M pa apresye l. Non, but, mwen renmen w vre, mwen renmen w, mwen renmen w. Ou renmen m, poukisa nou pa ka fè l, nou pa ka renmen, nou pa ka ansanm? Non, non. Poukisa? Li p ap bon. Yo, mwen renmen w Ou panse si Jay vin konnen sa, li pral gate zanmi avè w? Okontrè. Ah, men sa m pa vle a. Non, pa di sa. Mwen menm m gen vi m, okontrè m pi gran ke Jay. Si m renmen on moun, mwen di frè m ok m renmen w, okontrè m panse li ta pi byen kontan si se avè w m ta antre nan relasyon. Non, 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 sa ok, ok, ok. M konnen w pi gran ke Jay, men mwen menm m pi gran ke w. Tande m, tande m. M renmen w sèt. M renmen w paske ou se sè patnè m. M konsidere w tankou e sè m tou. Men mwen ansanm avè w, yo, li p ap bon. Li p ap bèl. Li p ap bèl. Oh! Si misye, se vre misye toujou ap di m li pa jalou, men si misye aprann yon bagay kon, oh! Si misye aprann yon bagay konsa, oh, li p ap gade m Ok, w ap aksepte pou m ap viv avèk yon doulè nan kè m pandan se tan m gen santiman pou ou, chak jou m ap gade w. Chak jou m ap gade w, m pa ka di w sa m santi an, m pa ka eksprime sa m santi an. Epi aprè, ou ta tande yon bagay rive m, kè w pral fè w mal, aprè sa w gen dwa di w te byen apresye m, mwen te pè. Poukisa? Poukisa? Ou fè kè m sot genlè. Nou menm gason ayisyen depi yon fanm avwe Non, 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 stop. Nou toujou pran l yon lòt jan. Poukisa? Gad kòman kè m ap bat fò men, ou pa konn sote. Ay! M pa kwè bagay sa. Yo! M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Jodi a m vle w di m wi, m vle w di m wi ke mwen avè w ansanm. Mwen k ap di w wi? Wi. Non, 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 tande, tande. Non, li p ap bon, m p ap ka di w wi vre. Ou konprann cheri? Non, oh, sa e. Kite m ap sou, kòm, ok. W ap aksepte wè m ap pase nan bra yon lòt moun, pandansetan ke mwen avè w tout bagay. Yo, Jay, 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 frè m. Jay rete Jay, Jay gen vi l, èske Jay pa gen mennaj li? Men m pa ka gen moun pa m? Èske Jay pa, èske m pa ka gen moun pa m? Jay pa ka di m men ki moun pou m chwazi. Pa bliye se mwen k renmen w. Yo, ou fè m cho e. Ou fè m cho, ou fè m cho, ou fè m cho. Non, non, non. Victor, please. Tanpri. Hey. Damn, shit. Tanpri, Victor. Style, style. Non, non. Please. Please, please. Kite m di w tout sa m santi. Kite m di w. Ou serye menm? Wi, m serye. E m panse tout sa k pase la ap rete antre mwen avè w. Ah, li p ap ka rete antre nou cheri, non, li pa bon, li pa bon. Kisa? Ou pa t ap kontan pou wè ou genyen m? Ok, sensèman, ban m verite, èske ou pa t ap renmen wè se mwen menm ki mennaj ou? Men, ban m di w, gen de bagay fò w konnen ki enposib, men. Sa ki enposib lan? E papa m ou ye? E Jay ou ye? E frè m ou ye? Non, si Jay parèt la, men gade. E je kwè, si Jay parèt la, men misye ka fache, men. E misye p ap kontan sou yon bagay konsa. Gen anpil moun ki ta renmen nan plas ou, men ou jwenn chans lan. Jis kite lanmou nou fè chimen l. Please, Victor. Style. W ap kite m ap viv ak doulè sa? Ah, ou oblije. Epi w toujou ap di w renmen m, w apresye m? M renmen w, m renmen w, m renmen w, e pou sè m. Ki sè sa a? E pitit manman m ou ye, pitit papa m? Oh. Kòman? Ou se sè patnè m, yo, m renmen w, m renmen w, ou pa paske ou se sè patnè m, men m pa, yo, m pa alèz, m pa alèz. Ou pa panse si nou kreye yon bagay konsa, mwen a Jay, nou tou kanpe la, hein. Nou tou bouzin la, hein. Sa w ap di la? Pou sa ou panse Jay pral ènmi avè w? Oh! Pou sa? Bon, mwen menm m pa t ap dakò l, cheri. Jan m konnen m jalou pou sè m. M p ap janm dakò yon patnè m renmen a yon sè m, non. Kounye a la pou m renmen pou m fè yon patnè m sa. Victor, gade m byen. Ou bèl, bebe, chak jou m ap di w sa. Ou bèl, ou anfòm. Men, Men poukisa? Sa enposib. Mwen mwen menm ki fi, m asepte fè. Non, sa enposib, sa enposib, sa enposib. Ke m vle pase tan ansanm avè w. Sa enposib. E pou nou ale pi lwen. Sa enposib. Pa gen anyen ki enposib, tout bagay posib. Non, sa relasyon mwen ansanm avè w ap rete an zanmitay oubyen an sè. Men nou p ap ka gen bagay amitye a non mezanmi. Yo. Victor. Oh, Style. Bay vag, bay vag, bay vag, bay vag non Style. Yo, m pa kwè bagay sa serye non. Wi, m serye. Damn. Fuck. Bèl, m renmen sans ou. M ta renmen wè mwen menm pi chè ansanm avè w. K ap di w jan m renmen w. E pa sèlman di w. Bay vag, bay vag. Ay, gade m chalè. Genlè pito m ale. Non, m prefere m ale, m prefere m ale, m p ap ka rete, m prale, m prale. M prale, m p ap ka rete la. Victor. Tanpri, di m. M pa ka di w wi. Victor, di m wi. M pa ka di w wi monchè. Bay vag, bay vag, Style, Style, Style. Style. Tande. M renmen w. Men, e pou sè m. Mwen avè w pa ka. Non, m pa dakò lè w di m sè w la. Kòman ou renmen m pou sè w la? Pandansetan mwen menm m gon lanmou pou ou, m gon santiman pou ou. Ah, santiman sa ou mèt jete l cheri. Jete l? Victor, piga w regrèt yon jou non. M pa ka regrèt men. Wi, w ap regrèt yon jou kanmenm. Lè w ap vin konprann ke lanmou m te gen pou ou a se yon lanmou ki reyèl li. W ap regrèt kanmenm. E lè sa l ap twò ta pou ou, m ap gentan jwenn yon lòt moun k ap ban m tout sa m merite. Ah men, e moun sa ou pral renmen, moun sa ou pral gon bon lanmou. Men mwen menm m gon lanmou natirèl pou ou, se pa yon lanmou mwen wè w di jou o landemen m renmen w. Mwen renmen w depi le jou Dye fè m fè konesans ansanm avè w. M santi ou nan sans mwen. M pa ka kwè bagay sa franchman. Franchman m pa ka kwè bagay sa. Oh! M pa kwè. Fuck. Victor, yon dènye fwa. M pa kwè bagay sa vrè. Victor. Non, Style ou ka toujou renmen m, men. Non, m pa vle w di sa. M pa vle w di sa, tanpri. Tanpri. Ou vle m ba w ti tan pou reflechi oubyen? M pa nan reflechi, kisa m pral reflechi a? La pa gen reflechi non cheri, se negatif. Ou pa bezwen m. M pa di m pa bezwen w. Yes, ou pa bezwen m, e sa w di. E sa w di, ou pa bezwen m. Paske si mwen menm ki fi, m fè premye pa lan, jan m konnen w ap trete m, m konn panse se lanmou w gen pou mwen, poutan li pa t janm sa vre. Wi, m gen lanmou pou ou, men e pa kòmsi. Ou gen lanmou pou yon moun epi w asepte wè moun nan ap soufri? Pandansetan sa m bezwen ou ka ban mwen l? Sa m vle pou m erez lan, se ou menm li ye? Li pa bon. Ou mèt panse yon lòt fason. M pa ka gate yon amitye ansanm ak yon patnè m pou yon fi. Men Victor, sa w ap di la a? Jay ap renmen wè nou ansanm. Ou pa kwè sa? Tanpri, Victor. Di m non. Ou vle m met ajenou? Ki bò w pral met ajenou an ti fi? Ki bò w pral met ajenou an? Ki bò w pral met ajenou an? Ou p ap santi la sa w di m. Sa bèl pou nou tande men e patnè m ou ye, zanmi m ou ye yo. M pa vle ènmi ansanm avè w paske imedyatman mwen ansanm avè w pral kòmsi gen yon relasyon la, li pa bon. Relasyon ki pi bèl se lè w te zanmi avèk moun nan, ou konn moun sa, moun nan konn ou. Epi lè sa nou vin patnè nan relasyon an. Men e pa Victor cheri, e pa Victor. Ou vle m al pran moun nan lari a? Pandansetan ou viv avè m, ou konn kiyès mwen ye, mwen konn kiyès ou ye. Victor, please. Shit. Yo, ou fè m cho. Ou fè m cho, ou fè m cho. Damn. Ou fè m cho, man. Ou fè m cho, ou fè m cho. Ou fè m cho. Yeah. Kyèt! Sa ye. Jan m di w la, mwen m pa ba w manti yo. Yon sèl desizyon li ye. L ap difisil. Ki desizyon? Ki desizyon? Desizyon an, se ke Ah, Victor, nou p ap kapab, nou p ap ka gen yon relasyon. Nou p ap ka. Kapab, m vle w. Yo, ou wè m tou santi m kòmsi bagay la, kòmsi paske mwen m ansanm avè w. Sa k pase la? Yon bagay m t ap di l. Depi tann dat sa w fè m rele misye pou epi li ret anndan l pa m sa se yon bagay ou t ap di l. Non, yon bagay m t ap eksplike l wi. Ebyen non fout lou kanpe pou pale ansanm avè l. Non. E sa k pase menm Victor? M jis ap eksplike l, m jis ap di l yon bagay yon moun te di m, m di l sa l panse de sa. Ebyen nan fout lou kanpe pou pale ansanm avè l, sa k pase non? Di m, di m sa k pase non baz. Oh, gade visye monchè, m pa, ou genlè panse se yon lòt bagay. Ou pa ka di m genlè panse se yon lòt bagay, e nan fout li m vin jwenn ou la wi menn. Non, m ap esplike l yon bagay, yon bagay yon moun di m, m di l konsa sa l panse de sa, kisa l wè m ta fè, bagay sa yo, e sa m t ap di l. Ou kite m chita deyò, ou di m rele l pou ou, misye pa janm sòti, l ret anndan avè w a de nan yon chanm, kounya w ap di m tout bagay la ap pran tan konsa. Bon, nou pa, e pa serye nou ta fè. Yo, m pa nan tenten sa non baz. Non oh, sa vle di ou met nan tèt ou ke. Ay bay, non, sa ou pa ka di m met nan tèt mwen sa m vin wè la, sa, kisa l ye? Yo, l ap difisil wi frè, l ap difisil, l ap difisil anpil. Yo, kite chanm mwen baz, oh. Kite. Non Jay monchè, ou pa ka fè m sa monchè, ou pa ka fè m sa. Ou pa ka fè m sa monchè, oh. Bon e patnè ou, e patnè m ou ye menn, mwen m ap ba w, yo m ap ba w verite an menn. Yo e patnè m ou ye menn. Yo, m pa wè kòman m te ka di w sa menn, men style la menn, m wè, yo, m wè l on ti jan bagay menn, m wè style menn. Shit, damn. Yo, m pa wè kòman m te ka di w sa menn. M ap tande w. M wè style, yo, style ap fè m rapwòch menn, l ap di l renmen m. Kòman l ap fè w, depi l ap fè w rapwòch l ap di w renmen w, ou pa vin di m sa, e pa ou menm sa k te di konsa ou pa nan afè ansanm avèk sè m nan? On fwa e pou mwen l ap fè w rapwòch epi ou pa vin rele m deyò ou ret anndan kounye a w vin ban m. Yo kite chanm nan baz. Kite chanm nan. Oh bon, gade tenten mesye. Bon m di w e li menm k ap fè m rapwòch menm. Bon l ap m deyò a ou pa vin rele m. Sa poko menm rive 3 è menm rele w m di w sa menm kounye a ap. Ou rele m ou di m sa e mwen k parèt la m vin jwenn li nan foukou la wi. M t ap rele w men, m t ap di w sa, bon, konnen m pa t ka pa di w sa, monchè. Ou pa t ka pa di m sa. Ebyen, Staël, pale non, men. Sa m pral di? Kòman sa w pral di a? Bon, e ou menm ki t ap fè m rapwòch bagay sa yo, kounye a la w ap vin di sa w pral di. M pa gen. M pa nan tenten sa non, baz, ou mèt kite chanm nan men. Non, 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 pa fè m sa, monchè. M serye, wi, baz. Men, kaka, m ak konplo non, monchè. Kòman konplo non? M serye, wi, men. Men kaka. Yo, ok, m p ap soti, m p ap soti. Non, m p ap soti san Staël pa pale. Sa m pral di, m pa gen M pa gen pwoblèm avè w poutèt, gade misye byen fache sou mwen menn. Jis ap esplike w yon bagay kounye a w gentan ap di m ap fòse si m ap fòse la. Oh, sa vle di ou pa t ap fè l vre? Non, m pa t ap fè l anyen. M jis ap esplike w yon bagay, ou menm ou gentan pran l nan fason pa w. Oh non, monchè, non, pa gen respè vre, monchè. Pa gen respè, non, non, pa gen respè, monchè. Sa vle di de Jay, ou met nan tèt ou ke mwen menm Victor ka nan yon bagay ansanm avèk E lòt kou la m vin jwenn li menn. E la m vin jwenn li. Anben, a pa m ba w verite a menn. Ou ban m verite a, epi tann dat sa w pa t rele m, e deyò a m te ye. Yo, m t ap di w sa kanmenm, monchè, menn. Ou panse mwen menm m ka nan yon bagay pale ansanm avèk sa w kòmsi pou mennaj mwen, menn. Pandansetan, nan ap. Oh non monchè, l ap difisil monchè, e patnè m ou ye menn, bagay m pa dakò moun fè m monchè, m pap janm fè moun li non zò. Oh. Bon mwen menm m jalou tou sèm, m pa tap janm kite w nan pale ansanm avèk m. Yo pa manyen m monchè. Wi. Kaka. Yo m pap soti non baz. M pap soti. M pap soti. M pap soti depi Staël pa pale. Sa m pral di la Victor? M pap soti. Men ka misye ap, oh mwen m ap oh misye ap bourade m kareman menn. Bon sa te gentan gon bann tan. Sa te gon bann. Sa te gentan. Staël w ap pale wi baz m pap deplase la san w pa pale misye ap bourade m manke kase kolèt mwen. Mwen pa t ap eksplike w, ou gentan pran nan bagay pa w, kounye a w menm di Jay. M t ap fè w rapwòch, m t ap sesi. Kòman, kòman, kòman ou t ap bay, ou t ap esplike m? E pa rapwòch ou t ap fè m la menn? Si w ap bay Jay verite, verite a bay Jay verite a ou fini menn, m p ap deplase la, m p ap deplase la san w pa bay verite a menn. Oh. Gaka mesye, misye, oh, pa fè m sa monchè. Mwen, bon, mwen menm, mwen menm, mwen menm, m toujou ap di konsa m pa dakò nèg vin pale ansanm avèk sa, m pa dakò nèg, m p ap janm dakò yon patnè m renmen avèk yon sè m. Se pa Bondye m kwè sa m dakò la, e sa m di w. Yo, Staël, pale baz. Pale. Pale baz. Staël, w ap pale baz, m p ap deplase la non frè. Wè m di w m p ap deplase la, m p ap deplase la non. Fòk Staël pale, fòk Staël, wè baz, fòk Staël ta pale menn. Ay si Staël pa di anyen la, mwen, Pale kisa l pral di m, pou m gentan wè tout bagay m vin jwenn li nan fouk. Kisa w wè tout bagay la menn? Sa misye ap bay mwen kenbe pou li la menn? M vin jwenn li la wi menn. W ap di m pou l pale, kisa l pral di m ankò la? Oh, pa fè m sa monchè Jay monchè. Pa fè m sa monchè. Staël ap pale, l ap di konsa e pa vre monchè. E li menm ki t ap. Epi w toujou ap pran pòz w ap di o, se pa t non, ou pa nan se pa t non, bagay sa yo son vre. Yo, m pa nan kaka non baz. Yo, kite chanm nan men, ann ale. Ann ale, e vizit nou te vin bay, vizit la fini, ann ale baz. Ben ok. E dènye vizit ou tou. Ann ale baz. Ben ok, pa gen pwoblèm non. Al kite chanm nan, pa gen pwomès pou fè men, kite chanm nan. Sa vle di. Pase non men. Ok, pa gen pwoblèm. M p ap fè fòs avè w ankò men. Ale trankil. Pa gen pwoblèm, wi baz. Yeah, yeah. Ale non men. Yo menm ki fè m bagay sa. Shit. Yeah, ale. 23 minit nou fè anpil tan anndan. Poukwa mesye? M panse l ka rele la. Kounya la m pral rele misye, yo pral rele. Di misye sa. Victor, pardon. Y ap rele w ap vin di bay vag menn. Ou gentan fin fè afè w kounye a w ap vin di bay vag. Ou wè moun pou ti lidja, ou pa respekte moun non baz. Ou pran pou ti lidja, Staël fin fè m rapwòch a menn, m di w sa menn kounye a w ap pran pòz bagay ou menn. Vin non, sa gen la? Non, ou but ou te gentan mete m deyò, ou te gentan mete m deyò, m relax. Enben e pa nou k rele w? Yo, ok, baz. Mwen m di w sa. Sa w gen w ap pale anpil konsa? Orijinal men m ap toujou Sa w gen w ap pale anpil konsa, e sa m di w. Sa w gen w ap pale anpil konsa. Si Staël pa ba w verite a, sa e nan li menm, mwen menm sa di nan e li menm m di w. Ay di l fè m rapwoche a wè m rele w, kòm ou parèt nan chanm nan, kòman sa te pase menm? M t ap toujou rele w, m di w sa. Kòman sa kòman sa te kòman sa te pase? Èske misye bay vre? Misye pa vle. Se yon prank. Victor! Epi vin kamera. Timoun, Victor pa renmen m, Victor pa renmen m. Victor wè m te pou sè. Victor, Victor, vin kamera. Vin kamera men. Yo. Mwen panse misye ap wè kamera la. Li pa wè l. Jis kot kamera sa la pou l ta wè l. Sa w konnen li sou tansyon. Ou rele l w ap pale yon bagay konsa avè l, li sou tansyon. Misye di konsa, wouch m cho. Yo, yo, prank sa pa bon non man. Guys, sa fè dezyèm prank mwen pran misye. M ap frape misye tout bò m konnen sansib yo nèt. Rèd, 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 rèd. Sa k pase epi bay sè m nan e nòt pou mwen pase premye fwa l ap fè bagay sa. Ba l nòt pou mwen, pou m wè si l kapab. E si nou ba l nòt nou wè l kapab epi mande l plis epi mwen m ap fè l fè pou nou. Mande l plis m ap fè l fè pou nou. Vin, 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 vin di team nan non. Kounya la, vin di team nan. Team kiyès ki frape w la? Vin di team nan la. Yo, guys. Yo, yo, m pa nan di team mwen. Ay, vin di team nan. Oh, pa fè sa, Victor. Men bon, pa di team mwen, men team style. Team style, team style. Ann ale, ann ale, ann ale. Tou kout, m pa ka wè bagay la byen. Ok, guys, team style. Team style. Di bagay la byen pou moun yo tande w non men. Team style. Epi alèz, epi dan, dan, dan. Dan, dan, dan. Guys, à la prochaine, so pou nouvo prank lan, e jwè m di nou an, kite nòt pou sè m nan. Epi mande l plis tou. L ap ban nou.